Yo Ricky sa w ap gade la? Sou YouTube m ye la wi baz. Sou chanèl Komik Pam TV a m ye la. Chanèl sa gen de seri de bèl videyo ti komik sou li. Se wè pou ta wè. Oh! Yo bèl wi. Ah en en. Sa a m pap ka kenbe l pou kò m. Fòk mwen pataje l ak fanatik mwen yo. Pase vizite chèn YouTube Komik Pam TV a kounya la. Fè sa rapid wi timoun, fè sa kounya wi, pa pran tan non. Sou li, nou pral jwenn bèl feyton ak videyo ti komik. N ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo a ak nan premye kòmantè ki anba videyo a. Na di m pa t di nou sa. Rete! Ou kwè demwazèl la ka vin mouri la mesye? Hee! M sezi. Machin nan pat menm gentan frape l non. M annik wè machin nan pral frape l, m gentan kouri m pran l epi m voye l lòt bò. Machin nan pat gentan frape l. Mesye, se ou menm ki avèk pasyan an? Wi, wi, wi madam, se mwen menm ki avè l wi. Sa k pase menm? Li grav? Li mouri? Non mesye, li pa mouri non. Mwen te jis bezwen non l pou m fè dosye pou li. Se kòman l rele silvouplè? Dezole madam, m pa konn non l non. Se pandan m kanpe bò lari a epi m wè l ap travèse lari a, epi m gade m wè machin pral frape l, epi m kouri m al sove l. M pa konn non l non. Se pa yon moun m te rekonèt non. Dezole madam, m pa konn non l. Men sa k pase menm? Di m non. Ou mèt di m wi. Èske l grav? An, se ou menm ki sove l? Bon travay. Felisitasyon. Bondye ap remèt ou sa. Li pa twò grav non. Tou senpleman li frape nan tèt. Li enkonsyan pou lemoman. Men li pa twò grav. Oke. Mèsi Bondye. Piske ou pa konnen kòman pasyan an rele, ebyen fòk ou ban m non w wi. Paske se non w m ap mete nan dosye a. Oke, pa gen pwoblèm. Non pa m se Belizaire Bichara. Belizaire Bichara? Wi madam. Ebyen oke Belizaire. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, tout bagay ap oke. Ou mèt pasyante. Hey! Kòmandan! Sa k pase? Sa k pase? Malfektè ki te vin pran prizonye a anndan an, li retounen ankò? E li menm? Di m byen wi, avan m rele bakòp. Se pa li menm non kòmandan, men ta sanble se menm yo menm nan. Sa w kwè k pase la kòmandan? Nèg Ti Magali yo mennen piti malèt la ba nou ankò wi. Piti malèt la, piti ki te vin a malèt, ki t ap kale moun nan. M kwè se li menm nèg Ti Magali yo mennen ba nou la. E pa yo deyò a? Nèg yo di m se yon operasyon yo mennen. Ta sanble bandi te kidnape piti a ak tout malèt la. Pandan bandi a pral touye misye, epi nèg Ti Magali yo parèt, yo libere misye. E pa yo deyò a? Bon, sa nèg Ti Magali sa yo genyen yo bat kò yo konsa mesye? Atò, pou nèg Ti Magali yo retounen a piti sa la mesye? Pou mizè m konnen malèt sa fè nou pase isi. Epi pou nèg Ti Magali sa yo pa wè ni de, ni twa moun pou yo arete, se piti a? Ah non. Franchman, m ka fout demisyone wi. Nèg Ti Magali sa yo, yo ka fout fè m demisyone wi. Enposib monchè. Avan yè nèg sa yo rantre la ak yon nèg. Aprè 5 minit, yon malfektè parèt, li di nou prete l nèg la. Se sa l bliye l pa fè nou. Jiskaprezan m santi doulè yo. Menm bon m poko fin bon menm. Nan manyen m ye. Piti sa, se pa yon piti m ta renmen kwaze menm nan rèv non. Ta sanble fwa sa se je klè w ap wè l wi kòmandan. Ebyen w pa di m anyen non. Sa n ap fè? Nou pa ka kite yo deyò a non. Se polisye nou ye, se travay nou n ap fè. Nou oblije resevwa piti a. Nou pa gen lechwa non. Oke, pa gen pwoblèm. Men m pa kache di w frè m, m p ap kenbe piti a menm pou 2 segonn. N ap fè yon plan. Men sa w pral fè. Ou prale, w ap sot deyò a, w ap antre a nèg yo. N ap remèsye nèg yo, bagay sa yo, pou tout sèvis y ap rann nan popilasyon an. Apre sa, n ap di nèg yo, yo mèt ale. Apre sa, w pral gade si nèg yo ale pou nou lage piti a. Sa w panse? M wè l ap bon wi. S on bon plan wi. Enben kounye a m pral fè nèg yo antre. Ale non, al fè yo antre. Pa gen kote la. E kote wi k pa gen la. Si te gen kote la m t ap fout kache epi l ta degaje l ak malèt la. Domaj pa gen kote pou m kache la. No, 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 no. Lapolis ap di w mèsi anpil pou sipò ak èd n ap bay ak popilasyon an. Kòm kòlèg mwen te gentan esplike m tout bagay, pa gen pwoblèm, ou mèt kite piti a la. Nou pral fè dosye pou li, n ap pouswiv ankèt la pou n wè si n a demantle lòt rezo gang kriminèl k ap taye banda anndan popilasyon an. Lapolis remèsye w ankò yon fwa. Ou mèt ale, rès bagay yo nan men nou, n ap jere yo. E, e, nèg yo pran m yo kidnape m. M pa janm wè lapolis. E pa de mizè nèg yo pa fè m pase. M wè yo pran vye malèt yo a, yo mare l nan kou m. E, e pou lapolis pran malèt la nan kou m. Lapolis la pou l pwoteje e sèvi. E pou lapolis fè kou l konnen li pran malèt la, la degaje l avè l. Mwen m pa pral lakay pran malèt la non. Ou pa bezwen enkyete w pitit gason m. Depi w gentan fin nan men lapolis, ou pa gen okenn pwoblèm ankò. Tout pwoblèm ou tout pral rezoud. Oke? Pitit gason w? Kiyès ki pitit gason w nan? M pa pitit gason papa. Ton Ti Magali, silvouplè, avan w ale, fè yo retire malèt la nan kou m. Paske, si w ale yo p ap retire l nan kou m non. M sonje m te vin avè malèt la la deja pou yo te pote m sekou ansanm avè li. Se mare yo te mare l nan kou m wi. E yo ki te mare l nan kou m premye fwa a wi. Silvouplè avan w ale Toto, silvouplè papa, papa ti Magali, fè yo retire l nan kou m avan w ale. Woo! Piti a pa gen bon sans li sou li non mesye. Ta sanble nèg yo te maltrete misye anpil. Ok, pou n pa pèdi tan, ou mèt ale, kite misye nan men nou, n a fè lè swit nesesè. Ou mèt ale. Men sa w pral fè, al siveye nèg yo, gade pou wè si yo deplase. Al gade pou wè si machin nèg yo ale. Yo ale wi kòmandan, m wè machin nan deplase wi. Ok, byen jwe. Yo piti gade, fèm pawòl la, flanke w deyò isi a la. Misye manke fè m wont devan nèg Ti Magali yo wi. Kareman, misye ap souzestime m devan nèg yo wi. Ou gen chans mayèt la mare nan kou. Si mayèt sa pat nan kou la, se mwen k wè sa m ta pral fè w la. Een, gade lè nou, tan nou lach. Menm on ti malèt nou pa ka manyen. Bann polis kapon. Tonnè! A kiyès misye ap ranse konsa? Kyèt mesye, m regrèt mayèt la enpeche m touche misye wi. E gade, pran misye, minote misye. O, kòmandan, bon men nèg la devan w nan la, epi se mwen menm w ap di ki pou pran n, ki pou minote l? Osi senp ke sa, nèg la devan w nan, pran, pran nou minote l. M wè pet ti bagay, se mwen menm ou met devan. Nèg la pa gen anyen avè m. Sa avè w li gen pwoblèm nan, pran n ou minote l. Ou pa ka manyen malèt la, mwen m ka manyen l mwen menm. Oke mesye oke, pa gen pwoblèm, m pral fè wout mwen, m prale. Bann polis kapon. Tonnè! Bon oke, oke, ou mèt ale. Al retire mayèt la nan kou w epi kote m kwaze avè w, m ap fout arete w. Epi ou menm, kanta pou ou menm, m fout revoke w. M fout revoke w pou soumoun. Bon, si e pou sa w revoke m, m pa gen pwoblèm. Si se pou sa w konnen m konnen an, m pa gen pwoblèm. Men, fò w di poukisa w revoke m tou wi. Fò w di, se yon malèt m te mennen ba ou, epi w mete m kanpe deyò, w antre avè l nan chanm, w al foure zago w ladan l wi. Fò w di sa tou wi. Pa gen pwoblèm, ou mèt revoke m, men fò w di poukisa w revoke m nan. Kote w pral la? O, bon di m ou revoke m, m pral lakay mwen. M pral pase nan biwo a pou m remèt materyèl yo, aprè sa pou m al lakay mwen. Se pa revoke ou di m ou revoke m? Vin m pale w. Sa w gen ou gentan fache a la? Ou pa konn lè kòmandan w ap fè blag avè w? Ou pa konn fè blag? Sa w gen ou gentan fache a la? Eskize m wi menn, e pa fòt mwen non k fè m te pale di avè w konsa. Se sonje m sonje ak kout frèt kach yo k t ap tonbe nan do m nan wi. Yow, ann pale yon bagay a nou de menn. Ou te foure men w nan malèt la? Ou te pran lajan? Frèt kach yo te tonbe nan do w tou? Yow! Frèt kach sa tèlman fè m fè m vole menn. Wa ta di se yon misil yo lage nan rèl do m wi. Ou te pran ladann tou? Oh, kote m ye la? M pa konprann anyen non. Rete, kote m ye la? Te kwè se nèg Ti Magali yo ki te pran m. M panse m te ka nan prizon. Sa pa yon prizon non. Sa k ap pase konsa mezanmi? Yow! Yow! Sa k ap pase konsa? Kote nou ye la? Dezole, m pa ka reponn ou kesyon sa a, paske menm mwen menm, m pa konnen ki bò m ye. E pyès nan nou p ap janm konnen ki kote nou ye, jiskaske yo fè nou tounen zonbi. Sa misye ap di konsa? Kòman tounen zonbi a? Ta sanble bon sans ou pa sou ou. Si ou kapab la, sèke ou te an posesyon de yon malèt ki chaje lajan ladan l. Talè, te m reflechi m wè. Malèt, malèt lajan. Wi m te gon malèt lajan nan men m. Men m te remèt li. Lajan pa t bon, m te remèt li. M te remèt pou yo te remèt mèt mèt lajan lajan li. M pa konn anyen, m pa antò. M te remèt lajan an wi. Hum. Mwen menm tou. Malèt lajan sa te nan men m, mwen te remèt mèt li li. Men, sa pa anpeche jounen jodi a, mwen la a non. Sa pa anpeche jounen jodi a, yo pral fè m tounen zonbi non. Hum. Gon ti pwovèb ki di rann sèvis bay chagren. Ebyen se sa k rive m la. M te chwazi rann piti a sèvis pou m te retire mayèt la nan kou l. Ebyen se sa m ap peye la. M modi, m modi jou m te retire malèt sa nan kou piti a. Franchman. M pa ka konprann anyen non. Chak moun miwa a afiche bon mwen, m pa tou jwenn mayèt la nan men yo. M panse, si miwa a ta endike m yon moun, m ta sipoze tou jwenn moun nan ak malèt la. Kyèt mesye, sa m ta fè la? Kot dyab la pou m ta retounen, li te di m male avè m si m retounen san malèt la. Oke, ban m al entèwoje nèg a kostim nan. Ki koze sa mesye? Sa misye ap rakonte m la? Se pè w bezwen fè m pè oubyen w serye? W ap plede di m wi, yo pral fè nou tounen zonbi. Nou annafè a moun? Oke, menm si n ta annafè a moun, pa janm di m a moun nou annafè a, si s on moun oubyen si s on bèt. Misye pa ni moun, misye pa ni bèt. Misye s on dyab. S on dyab an pèsòn. Dezole si m deranje nou. Nou ta fè ti pale nou la. Enben l bon wi. Si nou ta zanmi avan menm ke nou tounen zonbi, li t ap pi bon wi. Nou t ap ban m mwens pwoblèm. Gade non, nèg a kostim nan. Kot malèt ki te nan men w nan? M pa gen malèt nan men m non. Se vre malèt la te nan men m, men m gentan remèt mèt malèt la malèt li wi. M pa gen malèt nan men m non. Lè fini kote m ye la? Kiyès ou ye ou menm? Poukisa m koke anlè a? Kiyès ou ye? M pa ka konprann anyen. Fè m konprann. Poukisa m la? Pou ki rezon m la? Waw! Kèl koyensidans! Se menm sa w sot repete m la a, se li menm nèg ki deyò la te di m wi. Pa kont, ou wè l toujou mare kote l mare a. O, sa w fè la? E pou ale w kite m mare? Nou ka negosye, nou ka pale wi. M gen machin, m gen kay, m gen kanè bank. Nou ka pale wi. Bò isi a, ni machin, ni kay, ni kanè bank, youn pa enterese nou, paske se nou menm ki mèt lajan. Se nou menm ki fè lajan. Nou sa k enterese nou bò isi a, se fè w tounen zonbi. Se sa k enterese nou. Se fini. Pa gen espwa ankò. Se jan w wè m te di w la wi mesye. Gras a Dye pa gen pi mal. Li te frape nan tèt. Men aprè yon semèn w ap retounen bò isi ansanm avè l pou l vin repanse. Ok miss la, pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Mèsi pou tout pasyans ou te pran avè l. Pa gen pwoblèm, tankou jan w di a, aprè yon semèn, l ap retounen isit la la pou l vin repanse. Mèsi anpil. Bondye ap beni w. Ann al non. Moto m nan kanpe deyò a, vini m al depoze w lakay ou. Ann ale. M pral wè nan men kiyès malèt la ye fwa sa. Oh, m rekonèt piti sa wi. Wi, m sonje se misye k te retounen pote malèt la pou mwen. E pa mwen malèt la mare nan kou l. Toulèka, m pa gen ni manman, m pa gen ni papa. Granmoun pa epanye, timoun pa epanye. Sa k tonbe anba men m nan, l ap jwenn avè m. Kounye a w rive lakay ou wi, rantre al kouche. Epi semèn k ap vini, m ap vin chache w pou n retounen lopital la. Oh, jan w di m lan la ou p ap rantre? M panse w t ap rantre wi. Miss lan di m si se pa t ou menm m t ap mouri, machin nan t ap frape m mwen t ap mouri wi. Epi pou fè tout sa pou w pa rantre? Fò w rantre monchè. Vini m moutre w kòman. Ou wè kijan pou fè yo? Ou wè kote l sipoze tonbe?